Ay! Dezo! Mezanmi gade dòmi an Dezo mesye! Dezo! Ah. Shit, apèn m ap fè ti singo a la, wi, Travèk. Sa k pase? Monchè, tout bagay ok, nèg. Yo, m pa bon la menm non, nèg. Mwen menm pi mal pase w. Ah, monchè, Dezo, e pa fè tapaj, monchè. Oh. Granmoun konn fè tapaj avèk timoun. Gade pa sa ki m pa. Oh. Bon, m di w m grangou, monchè, grangou prèske tiye m la, monchè. Lè w di m ou grangou a, m on devwa pou m konnen pou m ba w manje. Bon, m pi mal pase w vre epi kounye a w ap di m ou grangou. E poutan nan zòn nan la, nèg, se ou m te gèswe la, m te vin tcheke la, wi, nèg. Mwen dezespwa. Mwen dezespwa. Ah, monchè. Ban m di w dezespwa, ou di m a monchè. Se, ki bò m ta fè la menm la? Reflechi toujou. Lakou a gran ou ka poze, reflechi toujou. Paske mwen si se pou mwen frè m, ou deja mò frè. Monchè, pa bat tapaj tande nèg. Mwen kòm mwen se tapaj w ap bat, mwen m ale. Tout kote k gen tapaj gen danre wi. Mwen m ale papa. Mwen lè pou te fin ale deja e nou ka fout met povrete nan zòn nan konsa. Bon vye tan, bon vye tan. Oh, la dòmi. Vant ay plen, men. Fanmi yo, se ou pa vle pase wè yo, wi. Men, yo pa gen ti manje lakay a yo. L ap dòmi. E men rele yon sot ankò. Bonswa! Oh! Oh! Ah, yon ti singo m ta fè la, ou konnen. M wè sa w konnen. Ou konnen nèg pa gen fanm. Detant ou lè w pran ti van. Woy, kòman nou ye la? Oh. Selibatè ap kraze vre. Nou poze. Ah, nou la. Genlè n ap enjoy nou, eh? Nou fon vi nou, ou konnen. Eh, kè m kontan depi m wè nou. Ah. Depi w wè gen souri, gen lajwa la. Eh, sa kòman nèg ye menm, konnen nou pa wè. Ah, monchè, ou konnen, n ap lite, bon, ou konnen Ayiti deja. Depi se Ayiti w ap viv, ou pa bezwen mande moun nan kòman l ye deja. Mezanmi, tonton, e vye kay la ki jan w ye ansanm ak li? Monchè, pitan, vye kay la prèske tonbe, ou wè bò sa la, ni lenèt. Ah, ou konnen kay bwa, depi se kay bwa li ye, li p ap tonbe ak moun, non. Bon, ou konnen. Soti tonbe dlo. Wi, kay bwa p ap tonbe ak moun. Kounye a la, ou men sa w fè, si w pa vle l tonbe, ret anndan. Ret anndan la nèt. Bon, si m ret anndan, si vwazen yo vin tcheke m, epi yo mande m yon ti sèl kote m ap al jwenn li pou ba yo. Ah, monchè, wè, dèfwa Isaac ou pale tenten tou, wi, men. Mwen nou vin ak yon jwa, men, kè nou kontan. Ou konnen, nou parèt yon bon kote tou. Ah non, se pou bon kote ale, bon kote. Men, sa la, se kay fanmi nou. Se fanmi, hein? Wi. Fò nou louvri kò nou. Ay. Men ou pa genyen la. Wi. Tonton, m ap bay anpil la, wi. Monchè, s on di ak sòs pwa. Epi, di ak sòs pwa, ou pa di pè legim nan la, ou pa bezwen pale, hein, ou pa bezwen pale. Non, m pa t ap fè ak berejèn, m pa t ap fè ak berejèn, kòmsi a koko menn. Wè. Shit, epi yo, shit. Se bon pian nou ki mennen nou la, epi mete ti vyann kochon ladan. Woy. Manman, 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 manman. Nou pa, mwen gen madanm nou pa genyen nan pa fè. Nan moman lè w gen kòb ou pa bezwen fè legim ak aransò. Ay di mete ti vyann ou. Bon Sa ki nèg. Atcha. Gen tan wi, fè tan kite tan. N ap viv, n ap viv. Fè tan kite tan. Monchè. Ay. N ap viv, n ap viv. Ou konnen. Se vi malere a w ap viv monchè, soufrans lan fò abitye avè l. Ase, si m te gen kòb m ta fè manje a vre wi nèg. Bon bagay menn. Sa di nèg mete bon pwa nwa nan dife menn. Sa vle di la, ou pa fè manje, a di pa gen kenn manje w fè, ou pa genyen la, pa gen kenn manje w fè. Premye mo a m ap di a, e koupe w koupe, m di si m te gen m ta fè yon ti diri avè sòs pwa. Legim, konkonm, oh. Moun sa yo pa respekte moun menm non mesye marye. Mezanmi, kounye a m te gen kòb pou m te fè manje la, wè m t ap chita. Non, fanm nan ap vè nou. Woy! Gen men plen moun. E towo sa kounye a w ap vin kriye pou afè a moun la. Sou ki moun ou enève la? Kòm m pa nève sou a mesye, hein? Èske w konèt mesye sa, hein? Alò, li vin di w la ka direksyon pa legim, si te gen kòb, li te fè direksyon pa ak legim. Gad fè figi timoun fou a mesye. Gade fout deplase nou devan pòt kay. Mwen menm mesye la kòm m ap frenk ale la menm, li chita. Li gon selibatè k ap touye m. Gade fout mande nan mache ri 9 la. Gèt manman w, quelle humiliation! Quelle humiliation!